Mezanmi, m ap di nou ti bonjou, m ap gade yon foto sou Facebook la, m vle fè yon videyo sou li. Mwen vle fè tout Ayisyen konnen ke gen yon pakèt Ayisyen k ap viv, sitou nan Amerika, paske m ap pale kote m ap viv la mwen menm. Mezanmi, moun yo, yo pa sou anyen. Pa gen anpil Ayisyen k ap viv nan Amerika vrèman ki sou yon bagay. Moun nan gen yon vye pechèk nan men l, se a pechèk la pou l peye tout kalite bagay, e se avè l pou l manje, pou l fè tout kalite, pou l bay pitit li manje, pou lekòl pitit li, yon pakèt bagay. Pa gen anyen serye vrèman k ap regle. Sispann rayi moun k ap viv Etazini nan lespri nou ke moun sa gen yon afè serye l ap regle. Mwen di nou sa seryezman, gen anpil moun k ap viv isit, yo pa tounen Ayiti, se paske yo pa konn kote pou yo ale, paske yo pa janm voye yon dola bay fanmi yo, yo pa janm pale a fanmi yo k ann Ayiti, yo pa ka tounen. Ou konprann? Yo pa wè kòman pou yo tounen, yo tou rete isi. Men pa gen anyen serye vrèman k ap regle. Oke? M vle fè anpil moun Ayiti atravè videyo sa konprann sa. E m ap lese ankò anpil Ayisyen konnen tou, sispann denigre peyi a nan afè de ensekirite, moun ap tiye moun devan èpòt, moun ap tiye moun sesi, moun ap tiye moun laba. M ap di nou yon ti bagay. Ayiti se youn nan peyi klase nan peyi gen sekirite, nan peyi gen bon moun. Oke? M ap viv tankou nan yon peyi kankou Etazini, yon peyi gen tout kontwòl ki rele peyi, ou konprann, yon peyi gen leta, yon peyi ki envesti nan sa yo rele sèvis dentèlijans, ou konprann, yon peyi gen anpil moun ki konnen ladan li. Ebyen, yo tiye moun chak jou. E si m manti, m lè moun demanti m la. Depi w ouvri televizyon ap gad nouvèl, se moun y ap fizye, se moun y ap tiye, se vòlè k ap kase tout kote. Moun k ap antre lekòl, y ap fizye 17 timoun nan sal de klas. K ap al nan kote gen kote y ap tiye 50 moun. Y ap antre nan yon klèb, y ap tiye 30 konbyen moun. Èske w konprann? Ayiti pa yon peyi ki pa gen sekirite vre. Ayiti se yon peyi ki safe. Pa gen okenn peyi yo pa tiye moun nan tou lè peyi, ke l te rele Lafrans, ke l te rele le Kanada, ke l te rele Etazini, Almay, kèlkeswa kote a, yo tiye moun chak jou mezanmi. Mwen vle fè nou konnen tou, gen anpil bagay k ap pase an Ayiti lè nou wè yon moun mouri. Avan nou monte Facebook al monte sou do peyi Dayiti kòm peyi ki pa bon, gade nan ki sikonstans moun nan mouri. Paske gen yon pakèt dyaspora tèt krez ki pa gen anyen nan tèt yo. Èske w konprann? Ki pa janm voye yon dola bay nan peyi yo, pa janm ede fanmi yo menm pou menm voye yon vye sak manje. E tout tan yo monte sou Facebook, vè diven nan men yo, ap danse pran pòz son afè serye. Èske w konprann? Oubyen lè y ap desann Ayiti, achte yon pakèt bleng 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 bagay, vye rad pèpè met sou yo al fè enteresan an Ayiti. E ke lè moun nan li menm li pa konnen, li panse son bagay ou ye vre, e ou pa janm regle anyen pou li, li vin rayi w. Se ènmi w ap kreye. Nou menm dyaspora pèpè sa yo, sispann al kreye ènmi an Ayiti, fè moun an Ayiti panse nou son bagay, pandan ke nou pa anyen. Se sa k ap fè anpil nan nou viktim, paske se pwòp fanmi nou, ti sè nou, ti kouzen nou, ti frè nou, ti fanmi lwen, ti fanmi pwòch, ki chèche tiye nou, chèche fè bandi tiye nou. Poukisa? Paske n ap pran pòz enteresan kankou nou gon bagay, nou pa gen anyen. Ok, moun Ayiti m ap di nou sa, gon pakèt dyaspora nou wè k ap pede fè tenten nan Facebook, yo pa gen anyen. Yo pa gen anyen. E mwen menm mwen di w m ap viv, mwen wè yo pa gen anyen. Ok? Sitou moun ou wè tout tan, tout tan, tout tan nan Facebook, se de moun ki pa al travay, ki pa pran anyen. E pa gen anpil moun, pa gen anpil Ayisyen isit ki afè yo bon. Ok? Pa gen anpil Ayisyen isit afè yo bon. Ok? M vle fè nou konnen gen anpil moun ki pèdi lavi an Ayiti, se konbinezon paran yo, konbinezon frè, sè, kouzen k fè tiye yo. Poukisa? Paske la y al fè makak, fè enteresan, fè sesi, epi moun yo menm panse gon bagay serye k ap regle, paske moun an Ayiti gon pèsepsyon nan tèt yo ke depi w isit, ou gon bagay serye w ap regle. Ebyen m tou pwofite di atravè videyo sa mezanmi, sispann tiye malerèz yo, sispann tiye malere yo, paske yo pa gen anyen serye vre. Ou isit pi fasil ou ka jwenn yon plat manje pou manje oubyen plizoumwen ou ka jwenn yon kote ou benyen. Men se pa anyen k ap regle. Se pa anyen k ap regle mezanmi. Alò, mezanmi m ap di nou sa ankò. Premyèman, moun ayisyen yo, nou pa bezwen tiye moun yo. Moun yo pa gen anyen vre. Se enteresan, se tanbou blanchi, kòman yo di bagay la? Tanbou blanchi jan yo di bagay la. Pa gen anyen. E m ap di dyaspora yo tou, sispann al fè makak, lè ti income tax la tonbe, nou gon 2 300 dola nan pòch nou, desann Ayiti al fè tenten, sispann fè sa, nou pa anyen vrèman, chaje vye gèp, vye rad, goodwill, vye blengbeng al fè makak, se ènmi n ap kreye, se moun n ap fè rayi nou, ok. E m ap di tout moun mezanmi, Ayiti se yon peyi ki bon. Nou menm n ap denigre l epi lè kou blan desann an Ayiti li di w se yon paradi. Ok, wi Ayiti se yon paradi vre. Sispann denigre peyi a. Sispann denigre peyi a. Sispann vann vye imaj bay peyi a. Peyi a se yon bon peyi li ye, ok. Yo tiye moun toupatou. Yo tiye moun toupatou e chak jou dans tous les pays du monde yo tiye moun, ok. E ou pa, lè yon moun mouri, ou pa konn nan ki kondisyon l mouri. Li ka mouri nan afè pa l, li ka mouri nan afè dwòg, li ka mouri nan moun li fè abi. Gen tout kalite fason moun ka mouri. M ap di tout moun, ann renmen Ayiti. Ann renmen Ayiti, ann pot Ayiti nan kè nou. M ale. Se te Pastè Joseph. Bòn jounen.